eleksyon. Ou menm sa w di? Non, non. Fanmi Lavalas, an nou klè. Il faut ke nou klè, eklere antèn tout moun. Fanmi Lavalas antanke estrikti politik avèk anblèm tab la, pa nan eleksyon, en. Fanmi Lavalas antanke estrikti avèk anblèm tab la, pa nan eleksyon. Paske yo deside ba nou katon wouj pou pèmèt ke prezidan Preval jwenn boulva a, menm jan ak 19 avril, pou l nome moun, en, pou l nome moun, pou l pran peyi a nan yon sistèm de papadokrasi, e ke dirije peyi a alanvè, ogmante kòripsyon, ogmante vòl, ogmante piyay, ogmante lamizè, ki fè l mete nou deyò. Men nou menm antanke responsab, dirijan Fanmi Lavalas, antanke militan Lavalas oubyen fòs lavalasyèn, ki toujou rete fidèl a Jean Bertrand Aristide, kou nan move tan, kou nan bon tan, nou deside fèmen boulva a prezidan Preval. Nou fè yon estrateji e avèk taktik pou nou pa kite peyi a, kite pèp la a la mèsi fas a lougawou sa a. E se nan kontèks sa a ki fè nou, les dirigeants fidèles à idéologie lavalassienne, fidèles à Jean Bertrand Aristide, fidèles aux revendications du peuple, fidèles à la jeunesse haïtienne, nou deside di prezidan Preval, manda w bout. E ke nou chwazi akonpaye Mèt Seyan jeneralman pou l afwonte obstak la ki se inikite, ki gen 197 milyon, 163 milyon, ki gen yon lwa dijans ki ouvè vè vant kès peyi a ba li, e nou wè kòman l ap depanse kòb. E nou aprann nan 3, nan 5, 10 dènyè jou eleksyon an, inikite rezève 37 milyon dola ameriken pou l fè kanpay. E pandansetan, al gade kouman moun yo ap mouri anba tant, anba siklòn. Al gade kouman moun yo ap nwaye Leyogàn, nwaye nan Grandans. Al gade kantite wout, kantite timoun ki pa al lekòl. Kòb sa a pa sèvi yo. Se yon sitiyasyon agravant. Se yon krim kont limanite. Se yon krim kont Ayiti. Se yon krim kont lepèp ayisyen. Nou, Lavalasyen, devwa nou, se anpeche prezidan Preval kontinye nan krim sa a, ki fè nou patisipe ak Mèt Seyan, pou n di l, li te mèt met 200 milyon dola deyò. Li p ap ka achte konsyans pèp la, konsyans jenès peyi m nan, konsyans peyizan m yo, konsyans etidyan m yo, konsyans klas mwayèn m konnen ki deperi le 12 janvye a, ke prezidan Preval aprè 9 mwa pa fè anyen pou yo a. Li ka achte konsyans kèk boujwa ki pa konn kote yo ye, kote yo prale, ki kapab finanse sa yo rele sondaj pèpè, sondaj trike, sondaj ki pa vo anyen. Li ka achte konsyans kèk ti boujwa sa yo pou fè li. Men la klas mwayèn, les secteurs populaires, les étudiants, la jeunesse haïtienne, les paysans, li te mèt gen milyon li p ap ka achte yo, paske yo menm yo konsyan nan deriv total sa a prezidan Preval mennen peyi a, li inaseptab pou moun t al vote ni Jude Célestin ki se pa li, ni se undercover l. E pèp la tou, li p ap chwazi granmoun kounye a pou l al nan eleksyon. Hein? Sof de Jude ki parèt kòm yon jenn gason, men se yon jenn gason dezòd, paske li fè 13 pitit ak 13 manman. Prezidan Preval se bòpè li, pèsòn pa konn kiyès li vrè bòpè. Apre sa, se Mèt Seyan ki parèt yon jenn gason, men nou pa ka pran yon granmoun nan 53 zan pou l mouri nan pouvwa. E ki pa ka manye jenès la, peyizan yo, ki pral fè prezidan Pòtoprens. Nou pa bezwen prezidan Repiblik Pòtoprens. Nou bezwen yon prezidan k ap kòmanse ak desantralizasyon an pou l ale nan komin yo, nan depatman yo, pou l enstale l, pou l travay ak pèp la. Donk, nou twouve sa nan Mèt Seyan. Vwala poukwa nou, Fanmi Lavalas, nou asepte angaje n avè l pou n batay. Prezidan Preval mèt met anpil kòb deyò, zafè k gade l. E n ap di pèp la, pran diri a, pran lajan an, paske yo poko janm peye nou pou sa n t al fè Montana. Sa n t al fè Montana a, Prezidan Preval poko peye n pou sa. Pran kòb la, pran diri a, paske se bagay yo voye pou nou anba tant, men dlo ap neye nou. E aprè, fè le chwa jidisye, le chwa responsab, le chwa de la dignité, le chwa de la souveraineté, le chwa de la compétence pou pèmèt nou pati vrèman ak devlopman peyi a, donk, Mèt Jean Henry Céant, le 28 novanm. Èske sa ta vle di desizyon sa a ke nou pran, nou pran l de konsè?